Y ap rele w ou pa ou ap fè stil. Yo frè m, ou wè kòman Ayisyen an enbesil? Li idyòt menm. Moun nan ou ap rele l baz, ou konnen mwen menm m gen machin e nan zòn nan w abite frè m? Wi e nan e tou prè a la. Enben baz, ou wè gwo balkon woz ki anlè a, e balkon mwen menm ki fè l avèk pwòp kouray mwen. Ah e ou menm ki rete nan balkon an? Egzakteman baz. Kounya la menm ou ap rele enbesil lè w gen machin ou te ka ba l yon rilip. Se te ap mache pye blanch. Sal la, sal, sal pye l nan lari a, la, la mache. Ou mèt ann kontinye wout ou wi manman. Ann, ou mèt ann kontinye wout ou. Ann ale, ann ale non madanm. Ann, ann. Ava. Bòs la. Lè w gen jan de moun konsa yo nan men w, se pwoteje l. Sa se ti dam nan m ap rele l. M ap rele l. Li pa sou bò m. Li pa sou bò m. Sa vle di moun sa yo moun ou ka fè vi w. Ou konprann sa m di w la, m rele l, m di l m gen machin, m gen bagay, li pa sou bò m. Ou konprann sa? Yon moun ou ka fè vi w. Oke frè m. Ou pa gen dlo kòmsi fatra nan lakou ta bezwen retire silvouplè m. No, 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 no. Deplase la. Ayiti e sèl kote ke moun nan achte yon bokit pou l twalèt pou l pise lè l pral fini l fè l tounen yon recho. Mwen gen ap sone wi men. Kote telefòn nan? Alo? Salut Trésor! Ou twonpe e pa Trésor non. Mezanmi, j'ai perdu les dos de ma classe. Ou twonpe e pa Trésor non. Mezanmi! Nono gade yon sezisman. Ah cheri, mwen konnen se ou. Mwen just di w Trésor pou m pwouve w jan ou chè pou mwen. Ah, kote ou sou pale anglè ou menm? Oh Jesus! Gwo jèn fanm sa li menm se yon sangwen. Kote moun la pou ap kite drive w la? Ou gen pou wè moun lakay ou pran pou bon moun. Kote ou sou pale anglè ou menm? Ou pou kò w. Lage l konsa, jan w ap lage l la pa. Kon lakouwòn moute, 6 dola l pa janm desann. Koka anbrate moute, 9 dola l pa janm desann. Pantalèt moute, li desann tout tan. Mwen pa tande. Bòbòt pwoveyay, bòbòt 30 dola, gen bòbòt 1000 dola, gen bòbòt 100 dola, gen bòbòt 3 dola, gen bòbòt pou piyay, gen bòbòt ki pa gen pri. Mwen pa tande. Mande nèg yo tande. Lapè avè nou.